Bonsoir tout moun, bonsoir. Aswè a m vle pran yon ti tan pou n pale de bagay zafè dekè a. Anpil moun, anpil ayisyen ki al viv aletranje, ki antre nan biznis fè pitit, paske fè pitit se yon biznis li ye. Lè w antre nan biznis fè pitit, ou pa gen sipò familyal, epi w twouve w ap al mete pitit ou nan dekè. M vle pale de sa, m p ap rete anpil. M vle touche sou sijè sa, paske se yon sijè ki enpòtan. Anpil Ayisyen, eskize m wi, te mwen bese volim lòt aparèy mwen yo. Ok, eskize mwen. Poukisa sijè sa l enpòtan? Sijè sa li enpòtan paske anpil Ayisyen fè blan konfyans, anpil Ayisyen fè etranje konfyans. Depi se pa Ayisyen parèy yo, yo fè konfyans. Èske nou ka bay moun yo tò paske yo fè konfyans? Nou pa ka ba yo tò paske yo fè konfyans. Men nou kapab diskite danje ki egziste lè ou menm w ap fè moun konfyans a pitit ou, ou pral lage pitit ou nan men etranje pou etranje siveye pou ou. Fòk ou konprann poukisa w ap fè l. Fòk ou konprann danje ki egziste ladan l. Se pa jis ale, ale, ale ou fè li, men lè ou menm w ap fè l lan, fòk w konn ki danje ki egziste. Fòk w konn ki risk ke w ap pran. Se jis, se sa ki lesansyèl pou w konprann. Konprann risk lan. Konprann se yon risk li ye. Se yon risk li ye. Ok? Se pa jis ou menm ou panse ok, gen lapolis, moun sa yo. Lè w al depoze pitit ou nan yon dekè, gen anpil moun ki jis fè konfyans. Yo fè konfyans ke lapolis. Èske mwen retounen live? Paske m konnen. Ok, mwen retounen live. Excusez-moi les gars. Eskize m wi, e te gen yon ti entèripsyon, yon ti entèripsyon. Excusez-moi. Lesansyèl. Bonswa tout moun, bonswa. E aprèmidi a mwen vle pran ti tan pou m pale avèk nou sou yon sijè ki vrèman enpòtan. M konnen ke live lan te fè yon kole, excusez-moi les gars. Aprèmidi a m vle pran ti tan pou m pale avèk nou sou yon sijè ki vrèman enpòtan. Ki sijè ke li ye? Sijè ke lè w pral depoze pitit ou nan daycare. Anpil Ayisyen ki vin lòt bò dlo, ki antre nan biznis fè pitit. Nou pa konprann ke biznis fè pitit lan, se yon biznis ke l ye. Fè pitit lan, se yon biznis ke l ye. Fè pitit lan, li gen yon danje ladan l. Lè w pral depann de daycare, wi li vin gen yon danje ladan l. Lè w pa gen yon sipò ki pou kore w avèk pitit sa a, wi li vin gen yon danje ladan l. Èske ou konprann sitiyasyon ki vin pase lè ou se yon moun k ap fè pitit epi ou pa gen moun ki pou ba w sipò avèk pitit ou, ou vin depann de daycare center? Èske w konprann kisa daycare center a li menm li ye nan reyalite? Anpil Ayisyen pa fè Ayisyen parèy yo konfyans, men lè yo wè yon enstitisyon etranje, yo fè l konfyans. Ou menm ou wè yon daycare, ou wè l chaje ak timoun, ou pote pa w la ale ba yo. Èske w konprann ki erè ou ap fè nan moman an si ou pa konnen nan ki daycare center ou rive? Mwen menm mwen bouke wè post sou Facebook kote timoun ap soufri abi nan daycare center. Poukisa y ap soufri abi? Men yon bagay ki se yon trajedi. Kisa ki trajedi? Gen de jou maten, m konn al manje. Kòmsi si w ap kouri le maten ou pase nan McDonald. M pa ka bay manti. Gen de jou maten m pase nan McDonald. Paske gen de fwa m konn ap kouri. M pa pran anpil non, ou konnen m pa tèlman vle McDonald la tiye m. M konn pran hash brown yo. Si e nan Burger King, m pran potato tat yo, m pran hash brown nan, epi m gen dwa pran yon lèt. M pran yon bagay ki light oubyen yon kafe a lèt, yon bagay light ki p ap tiye m. Lè w rive lè maten, w ale nan nenpòt restoran lè maten, kisa ou wè? Yon pil fanm ki ap soufri ekonomikman, kisa w wè? Ki moun ki vin sèvi w? Moun ki vin sèvi w lan, kiyès li ye? Se yon fanm. E la majorite de fanm sa yo, ou wè k ap travay yo, yo kite yon pil timoun. Ki kote yo kite timoun yo? Nan daycare center. Pifò moun ki gen daycare center, yo pa gen daycare center paske yo renmen timoun, yo gen daycare center paske yo renmen lajan. Pifò moun k al travay nan daycare center, èske w imajine yo fè de 8 a 12 dola? Ou menm pou tèt pa w, lè w ap jere pitit pa w, li fatigan. Kounye a la ou fè yon moun konfyans pou w panse ke l pral jere pitit pa w avèk onètete pou 8 a 12 dola lè. 8 a 12 dola lè. Pou 8 a 12 dola lè. Ou menm ou fè moun sa a konfyans, ou panse ke l pral jere pitit ou pou ti kras kòb sa a. Pifò moun ki vin travay nan daycare center, gen ladan yo ki fè l, ki al travay nan legliz yo. Ou pa ka fè youn konfyans, menm nan legliz lan. Imajine w, m sonje te gen yon legliz, m pa bezwen nonmen non moun, te gen yon legliz Brooklyn ki te konn fè lekòl pou timoun. Lè w antre nan legliz sa a, lè w antre nan lekòl sa a, dlo ki sot nan twalèt lan rive nan tout klas. Èske moun sa a renmen timoun nan moman an? Li renmen lajan an, li renmen biznis lan, men li p ap sèvi timoun yo vrèman. Pi meyè fason pou w elve pitit ou, se chita lakay ou jiskaske pitit ou gen laj lekòl. Epi lè pitit ou sot lekòl, make sure w la pou resevwa l. Bagay daycare center a se yon gwo biznis li ye, ok. Gen de daycare center, pa bliye ke m te di nou semèn pase, des histoires de daycare center. Gen de daycare center ki nan katye les plus riches. Tande byen wi. Yo te parèt nan nouvèl, se te yon skandal ke l te ye. Daycare center sa yo, ou lage pitit ou ladan yo, ou lage pitit ou a 8 è, yo fin fè yon orè, yo konnen ke chak jou ou la a lè. Ou lage pitit ou a 8 è, ou vin chèche l a 5 è edmi. Ou fin lage pitit ou a 8 è. Gon etranje ki vini, ki vin a 9 è. Etranje an, men kisa yo fè nan daycare center sa yo te vin fème, daycare center sa yo, yo te vin eklate nan nouvèl. Yo te gon tinèl ki pase sot anba daycare center a, ki ouvri nan lòt ri. Etranje an vini, li antre nan lòt building, pa gen moun ki konn se nan yon daycare center l antre. Paske pa bliye gon antrans nan lòt ri. Moun nan pake machin li, l antre nan yon building, yo wè l soti a yon timoun. Avè pitit ou an li soti. Yo dwoge pitit ou an. Ok, lè yo fin dwoge pitit ou an, yo fè l fè dè zak seksyèl, yo defoule l. Yo ba l dwòg pou l pa menm sonje, pou l andòmi, pou l pa menm sonje sa yo sot fè l. Gen de fwa yo fè sakrifis demonik avèk yo. Gen de fwa yo pran nanm yo. Yo souse ti bagay yo. Yo fè dè zak seksyèl avèk yo. Yo fè dè zak maji, dè zak... Oh. Èske ou menm ou vle konprann ki risk ki genyen nan daycare center? Gen yon dènye bagay klip Facebook m ap gade. Gen de fwa lè w mennen pitit ou nan daycare center, se lòt timoun ki pli danjere. Lè w mennen pitit ou, gen de Ayisyen ki gen foli kindergarten bonè bonè, timoun nan gen 3 zan, 4 an, yo lekòl, lekòl la, timoun nan, tann timoun nan gen nanm. Gen de fwa se lòt timoun. Pifò timoun ki vin nan daycare center yo, se timoun paran yo neglije. Si paran timoun sa yo ba yo valè, pouki yo pa lakay avèk yo? Moun kote w al pote pitit ou ba yo, yo pa bay pitit ou valè, paske yo konnen si pitit ou te gen valè, ou t ap lakay ak pitit ou. Se paske w gen pwoblèm, nan moman an pitit ou pa gen valè, ou mennen l ba yon daycare center. Ou mennen l ba moun pou l take care li. Gen de timoun ki nan daycare center a, depi yo fèt, yo fèt avèk plizyè dwòg nan sistèm yo. Metabolizm yo pa menm, yo toujou eksite, yo toujou vyolan, yo toujou ap bay lòt timoun kou. Yo gen dwa pete tèt pitit ou a kout pwen, youn nan moun daycare center a p ap janm di w sa. ti pitit ou te pran. Yo p ap janm di w, gon lòt timoun ki te pete tèt li a kout pwen wi. Mennen l al fè yon tès, mennen l ka doktè, yo p ap janm di w sa. Ou gen dwa wè pitit ou malad, ou pa konn poukisa l malad. Ou pa janm poze tèt ou kesyon pou ta di, èske se yon kou yo te ka bay pitit mwen? Èske se yon zak seksyèl yo te ka fè sou pitit mwen? Ou p ap janm panse ak sa paske w fè yo konfyans. Epi yo di w malè a lòm ki se konfye a lòm. Se pa yon blag li ye, nenpòt jan nou jwenn mesaj la, n ap pran mesaj la, depi l a la lojik n ap pran l. Se yon gwo danje. Men se si yo pa t janm kenbe moun sa yo. Moun daycare center ki te parèt nan nouvèl yo. E si yo pa t janm kenbe yo? Paske nan moman an, yo te gen plizyè akonplis, te gen lòt, te gen gwo moun. Se pa kòmsi se te nan yon zòn moun pòv, ensidan sa te parèt nan nouvèl. Se pa t yon zòn moun pòv. Moun yo ki konn ap vin pran timoun yo pou yo fè sakrifis seksyèl avèk yo an, se pa t moun pòv. Yo peye daycare lan pou yo vin pran pitit ou nan men l. Daycare lan ap fè ti kòb la nan men w, l ap pran gwo kòb pou l fè trafik seksyèl avèk pitit ou. Epi ankò, pi gwo danje a, se lè pitit ou ap pran kou nan men lòt timoun. Se sa ki pi gwo danje a ankò. Lè pitit ou ap pran gwo so, pitit ou ap pran kou nan men lòt timoun. Èske li vo 12 dola? Èske li vo ti djòb McDonald w al fè lematen an? Li pa vo l! Li pa vo l! Epi se sa ke nou pa renmen m di a. Se sa nou pa renmen di an. Yon verite. Yon verite ki kru, ki reyèl. Meyè fason, meyè fason ou poko pare pa fè timoun yo, se meyè fason an. Epi se fason ke menm mwen menm mwen ta prefere m pa di l. Paske kiyès mwen ye pou m ta ka di moun kisa pou yo fè ak kò yo. Sa vle di m p ap di ou, m p ap pase w lòd. Men olye pou ta fin fè yon timoun, ta kite dyab, dyab aletranje manje l, jan Ayisyen pè lougawou, men ou pa konprann menm moun nan daycare center yo, yo aji kòm lougawou. Yo aji kòm lougawou. Ayisyen an di li pè lougawou, men si moun nan l ap fè pitit ou mal, l ap manje pitit ou, se pa yon lougawou l ye nan moman an? Kòmsi gen de reyalite, Ayisyen an fè pòz li pè, men nan reyalite an, li aksepte yo. Lè se yon lòt moun ki fè l, lè se yon etranje ki fè l, l aksepte l. Lè se Ayisyen parèy li, li anraje. L anraje. Lè se yon etranje ki vyole li, ki vyole pitit li, pou li menm, se yon bagay nòmal. Gen yon jan ou vin fasilite pou fè moun pran avantaj sou ou. Èske w konnen menm ka Ayisyen gen de fwa w al mennen pitit ou, yo fè maji sou pitit ou? Mwen menm mwen konnen gen de bagay kote m konnen ki pase ke m konnen, m konnen de bon, de bon zòrèy. Kote gen de kay Ayisyen w al mennen, al mennen pitit ou, lè w al chèche pitit ou, ou jwenn pitit ou avè tout maji alantou pitit ou, pitit ou. Kòmsi gen de lè w al mennen pitit ou, gen de fwa fò w ale avan lè, fò w tounen avan lè pou w ka wè sa y ap fè a pitit ou. Menm kay Ayisyen, gen de fwa ou konn jwenn bon ti granmoun, ou panse se yon bon ti granmoun. Se pa yon bon ti granmoun vrèman. Lè w al gade wè pitit ou, se li ki sacrifice du jour. Se pitit ou ki nan mitan balèn, se pitit ou ki nan mitan beny. Se yon reyalite, li lè pou w aprann kòman pou fè chwa. Se yon chwa ke l ye. Ou fin fè yon timoun, ou fin fè yon pitit, pitit lan li vo tout pou ou. Fòk ou fè yon chwa. Èske ou pral lage pitit sa nan men yon pil etranje, malgre leta sètifye yo, men ou pa ka fè yo konfyans. Ou pa ka fè yo konfyans. Twòp bagay ap fè sirfas. W ap imajine w tout lòt bagay ke pa gen kamera ki kapte yo. Tout lòt bagay ke ou menm kòm yon paran ou pa wè, ou pa konnen. Kounye a nan moman an se revele, revelasyon. Mwen menm mwen pa yon moun biblik. Men ou menm ou kwè nan labib lan ou pa menm, ou pa menm viv nan bagay ke w kwè a. Ayisyen an, lè w pale labib lan mal li fache. Men si w kwè nan labib lan vrèman, poukisa w pa aji an akò avèk labib la? Chita dèyè okipe pitit ou. E pa sa labib la di w? Men lè w pale labib lan mal, yo tout fwase, yo tout pran pòz yo fwase. Men menm yo menm ki fwase a, yo pa menm òdone menm bib y ap defann nan. Se ke moun nan jis òdone ba Bib lan paske se yon gwoup. Ou konprann se yon gwoup, se yon gwoup ki trè laj. Tout moun ki renmen Bib yo, yo nonbre, yo nimere. Ok. So se yon pil moun, sa vle di ou fè pati de yon klib ki gen pouvwa, ki gen anpil moun ladann, epi lè ou tande yon moun tankou m pale labib mal, ou vle defann li, men ou pa ka menm viv lavi w ankò an akòdans ak Jezi an oubyen ak Bib la. Pou ou menm se pi gwo defo ke w te ka fè tèt ou. Men ou toujou la pou defann li, pou fè, pou defann li an piblik, pou fè lòt moun panse w se yon bagay. Men kòmsi si ou fè lavi w, ou fè lavi w, ou bay lavi w valè, ou bay pitit ou valè, ou bay Bondye valè, men poukisa ou pa ka jis ret lakay ou okipe pitit ou, jiskaske pitit ou gen nanm? Poukisa ou pa bay, ou, Ayisyen an, jan Ayisyen an bati sikolojikman, li danjere pou tout moun ki bò kote l. Li pa ka fè lòt Ayisyen konfyans. Lòt Ayisyen an pa merite konfyans non plis. Men poukisa w fè etranje konfyans konsa? Èske w konn konbyen ti Ayisyen ki dejwe, ki detounen, jis depi lè yo te piti, paran yo mennen yo nan dekè? Paran yo pa janm konn sa k pase yo, men lè yo kòmanse vin gen 12 an, 13 an, yo kòmanse ap fè tenten. Paran yo pa konn poukisa y ap fè tenten, paran yo pa konprann si se tenten yo te fè yo lè yo te timoun. Timoun yo ap soufri. Bonsoir Ferdinand. Timoun yo ap soufri, paran yo pa konprann poukisa timoun yo ap soufri. L'autre jour, gen yon mo ki site à travers les ondes, mwen t ap, m ap al repete mo sa pou ou menm pou ka konprann kisa mo a vle di. Broken people. Ferdinand, èske w ka ekri mo sa pou mwen silvouplè? Broken people. B-R-O-K-E-N, people. Broken people. Broken people. Yon pakèt moun ki ti mòso, yon pakèt moun, se yon ti mòso moun yo egziste. Lè yon timoun soufri abi, li soufri vyòl, li soufri vyolans seksyèl, li soufri, li te mèt yon tifi, li te mèt ti gason, lè li vin gran, li vin tounen yon broken people. Li pa janm gon lapè. A chak fwa ke ou abize yon timoun, ou kreye, ou adisyone nan popilasyon de broken people. Epi w ap mande poukisa nan moman kote nou ye an, lavi an tapaj, paske se yon pil moun ki soufri abi. W ap pale de jenerasyon, jenerasyon pa m nan nou sipoze ap gade travay ke nou fè avèk jenerasyon ki gen 20 an, 19 an yo. 21 an and down, like jenerasyon ki gen 21 years old and down yo, se jenerasyon pa m nan ki kreye yo. Sa vle di jenerasyon pa m nan nou fè yon sitèlman orib travay, horrible job. Merci Ferdinand. Horrible job. Nou fè yon move job. Ki move job ke nou fè? Move job ke nou fè, se ke nou kreye yon jenerasyon de broken people. Akoz de jan nou abize jenerasyon ki fèk parèt lan la, jenerasyon de 21 an and down, 21 an e mwens, se nou ki kreye yo, se nou ki abize yo. Se nou ki fè yo soufri vyolans seksyèl. Se nou ki pa pwoteje yo. Nou gen devwa nou anvè timoun yo. Lè nou fin fè yo, nou gen devwa nou anvè yo. Meyè fason se pa fè yo. Depi w fin fè yo, fòk ou chanje vi w pou w pwoteke yo. Bon, se lojik lan. Paske sa ki vin pase avèk broken people, broken people toujou nan zen. Broken people toujou nan tapaj. Broken people toujou vle yon pil bwi alantou yo. Paske se nan bwi an yo jwenn lapè pa yo. Mezanmi, te m repete sa m sot di an, li gen dwa pa rapwoche. Te m repete li. Broken people, moun sa yo egziste an mòso. Se ti miyèt mòso yo ye. Paske gen yon bagay ki te kraze yo lè yo te piti. Imajine lè timoun nan piti, se lè sa l ap fòme, l ap fòme yon idantite. Epi li vin soufri yon vyolans seksyèl, idantite a vin kraze an mòso. Ti mòso, ti mòso. Se sa fè anpil nan yo bay anpil manti. Li pa difisil pou yo bay manti. Paske aprè yon timoun fin soufri yon abi, li te mèt yon abi kòporèl, yo bat li, li senyen. Yon moun fè vyolans kadejak sou li, li gon sekrè, li gon sekrè, li tonbe bay manti. Gade moun sa yo kounye a lè yo vin gen 20 an, 30 an, 50 an, excusez-moi, 30 an, 35 an. Gade jan y ap bay manti toujou, gade jan li fasil. Broken people toujou bezwen yon anbyans bò kote yo. Se nan anbyans lan yo jwenn lapè. Se nan anbyans lan yo bliye abi an, twoma a. Se nan anbyans lan yo jwenn distraksyon twoma a. Se nan anbyans lan. Broken people. Lè w ap gade televizyon, w ap gade tout reality TV show nan televizyon, tout se broken people. Lè w ap gade tout moun ki gen big figures, fòk ou mande tèt ou, poukisa lè medya popilè bezwen kreye yon modèl, poukisa se nan popilasyon de broken people a li chwazi? Èske se pou nou kontinye abi, pou nou kontinye fè moun yo wè, men moun lè yo fè nou abi nou ka vin popilè, lè nou fè nou abi nou ka fè pati de club des abus, des abusés? Oprah, gade tout moun ki nan tout public figure ki nan major media, ki nan medya popilè yo. Poukisa lè medya bezwen ban nou yon moun pou nou respekte, yon moun ki ka fè yon modèl, poukisa se nan popilasyon de broken people a l chwazi? Poukisa l pa ka chwazi yon nwa ki respekte kominote l, yon nwa ki respekte tèt li, yon nwa ki pa nan tapaj, ki pa nan... Poukisa l pa ka chwazi yon moun ki ka sèvi jèn yo kòm yon modèl pou yo konnen ke yo pa nesesèman, yo pa bezwen soufri abi pou yo jwenn atansyon? Yo pa bezwen kite yon lòt, yon granmoun fè yo abi pou yo jwenn lanmou. Si se yon ti gason ou ye, w ap chèche lanmou patènèl, ou pa bezwen kite yon lòt granmoun gason woule tèt ou, rale w anba bra l, pase men nan kou w. Depi se yon timoun gason, fò w pale a pitit gason. Pa kite lòt granmoun, pa achte figi lòt granmoun gason, pa kite lòt granmoun gason rale w anba bra yo, woule tèt ou. Ou pa bezwen l. Fòk nou bay timoun yo laverite pou nou di yo sa yo pa bezwen. Pou nou ka sispann adisyone nan popilasyon de broken people. Broken people. Se sa k pase lè yon timoun abize. Timoun nan gen dwa vin gen 30 an, 35, 40 an, ou gen dwa wè twoma a, li fresh, li raw, li cru. Moun nan se kòmsi se te yè swa sa te pase l. Bagay la gen dwa pase 20 ans de cela. Se kòmsi se te yè swa. E se paske twoma a, se tankou se te yè swa, ki fè moun sa yo toujou bezwen anpil bri bò kote yo. Paske si se pa sa, y ap panse a sa k te pase tankou se te yè swa. E lè yo panse a moman an, se lè sa yo vin tounen miyèt mòso. Broken people. Sispann bay. Kòmsi, paske moun ki, lè w ap gade konbyen moun ki soufri abi, se yon popilasyon nombreux, se nimere. Se nombreux. Se yon popilasyon ki vrèman anpil. So, lè popilasyon sa li menm li met tèt li ansanm pou l chèche distraksyon, woo, se tapaj. Poukisa popilasyon sa pa met tèt li ansanm pou l chèche terapi, pou l chèche yon solisyon, epi pou l pwoteje rès yo ki dèyè a? Kijan w te ka pwoteje rès yo ki dèyè a? Sispann mete pitit ou nan dekè san w pa konnen, san w pa gen jirisdiksyon. Sispann mete pitit ou nan dekè jis pou al nan djòb 8 dola, 9 dola, 10 dola. Come on! Ou ka met tèt ou ansanm a yon lòt kòmè, ou fè yon biznis, ou fè yon lòt bagay, ou fè yon komès. Epi nou tou de. Ou poko janm wè lòt medam yo, medam yo, sa yo fè vè zòn 10 è di maten, 11 è di maten, ou wè y ale nan pak la avèk timoun yo anvan solèy la leve twò cho. Yo mennen timoun yo nan pak la. Epi pandan solèy lan pral leve, timoun yo ale nan dlo a, yo fè ti benyen yo. Epi paran yo antre lakay, timoun yo pran yon nap. Pandan timoun yo ap pran nap, paran yo fè lòt bagay. Sa vle di sipoze gen yon papa ki pou bay sipò finansye a nan moman an. Se papa yo ki neglije wòl yo, ki ap kontribye nan popilasyon broken people. Broken people. Imajine papa sa yo ki ap bay fanm egzijans pou fanm kouri al pran djòb 8 dola, 9 dola, 10 dola, 11 dola, 12 dola. W ap kouri al pran djòb 9 dola, 10 dola, w ap kite pitit ou nan men etranje. Men kote papa sa yo? Kote papa pitit sa yo? Si papa timoun sa yo t ap okipe timoun sa yo, èske w t ap oblije al bay yon lòt abize pitit ou pou 9 dola, 10 dola. Mezanmi, 10 dola lè wi. W ap bay yon moun abize pitit ou pou 10 dola lè. Men si pitit ou mande w achte pitit ou an p ap vann mwen l. Men ou fè kado l pou 10 dola lè. Men si m ba w lajan kach, mande w achte l pou yon sakrifis, w ap di ki frekan sa a? Si yon lougawou peye w pou li, w ap rele l frekan. Men chak jou ou fè kado pitit ou, ou pa konn kisa yo fè pitit ou. Ou pa janm egzamine pitit ou, ou pa egzamine kò l, ou pa egzamine ti pati prive l. Pitit lan gen dwa ap di w, Manmi, I heard, I heard, ou pa konprann. Ou pa gen tan pou tande timoun nan. Ditan timoun nan vin lakay, se fè ti travay, ti travay, met timoun nan dòmi, ou pa gen tan pou fè dyalòg pou timoun nan pale avè w. Timoun nan gen dwa gen, bon, depi timoun nan fèt, l ap pale avè w. Ou depi pitit ou fèt, ou sipoze ap pale a pitit ou pou tande lè pitit ou ap pale. Men depi l fèk sot nan vant, l ap pale. Lè timoun nan fèk sot nan vant, kisa l fèt? Kisa l fè? Nou neglije wòl nou, paske nou gen anbisyon ti kòb pou n achte vye perik, pou n fè vye zong, n ap vann pitit nou pou ti travay 12 dola lè. Nou pa wont, mezanmi, nou fè kè m plen gen de lè, Senyè. Lè m pale de sijè sa yo, yo pa fè m byen. Genlè se yon moun klè ki pou pale de sijè yo, paske menm lè m pale de yo, yo pa fè m byen. Pito yon moun klè, pito yon moun klè pale de sijè sa yo. Paske mwen menm yo pa fè m du byen. Sa vle di, m pa vle l soti nan vwa m. M pa vle demeplè ke m santi an, m pa vle l parèt nan vwa m. Kòmsi pou vwa m parèt like I'm disgusted. Because I am. Men m pa ta vle sa parèt tèlman. Se, li pa fasil pou m trete sijè sa yo. Men fòk nou fon ti pale, ok? Imajine w gen yon vye djòb 12 dola lè w ap fè ti kòb, sanble ti kòb, sanble ti kòb, w ap achte vye tenten, voye Ayiti, vye tenten, met anwo do w. Lage pitit ou nan men etranje, vire bounda w ale, ou pa konn sa k ap fèt. Pou ti kòb. 12 dola lè, 10 dola lè. Ou pa konn kot pitit ou ye. Men si m mande w achte pitit ou, m ba w yon 100 000 dola kach la la, w ap bay li. 12 dola lè a, nan 10 an, li pa menm ba w 100 000 dola kach, man. Pou di l bay 100 000 dola, 12 dola lè a, men wi l bay 100 000 dola. 12 dola lè a, nan 10 an, l a ba w yon 120 000 dola. Petèt, m pa fè kontwòl la, m jis fè yon estimasyon. Men si moun nan ba w kòb sa a kach, ou p ap vann pitit ou. Men ou vann pitit ou pou ka gen aksè a lajan, ti lajan ke w bezwen pou achte ti bagay materyèl, ti bagay raz. Men kot papa timoun yo? Èske se medam yo ki gen tò ki al lage timoun yo nan dekè? Oubyen se papa yo ki pa bay asistans ekonomik, ki fòse medam yo al travay, ki koupab? E si papa sa yo se yo menm ki koupab, gason sa yo, kote wòl yo? Kote wòl yo ki fè yo kite, kote yo pa sousye de san yo, ki yo kite ap vann pitit yo nan dekè? Kote sòt de gason sa yo soti, ki sòt de gason sa yo ke nou gen alèkile? Èske sa fè sans? Èske sa m ap pale a, se jis imajine? Paske se toutan n ap gade sou Facebook, nou wè kote y ap bat timoun nan dekè, timoun ap bat timoun, granmoun ap bat timoun, e nou tande kote nouvèl pete. E lè nouvèl pete, bri kouri, lafimen pa janm leve san dife. Si yo kenbe de twa dekè, kote moun ap vin chèche pitit ou, moun yo gen sou teren, kote granmoun yo gen anba dekè la, gen bagay kote granmoun vin kouche pitit ou anba a menm. Granmoun wi vini. Imajine granmoun wi. Oh my God, imagine toi hein. Men ou menm jis risk sa, li vo lapèn pou ou, pou ti kòb sa, epi kisa nou kreye? Nou kreye broken people, yon pil timoun ki abize, yon pil timoun ki pa gen paran ki pou pale avèk yo, ki pou menm ta dekouvri sa k pase. Yon pil timoun ki pa menm gen paran ki pou di baby, kisa ki, depi timoun nan fèt, m te bliye, nou te bliye fin fè menm sijè sa, nan sijè kote n ap pale, ou pale a timoun ou. Depi timoun nan fèt, l ap pale avèk ou, lè ti bebe an fèk fèt, kisa l fè? Lè ti bebe an fèk fèt, ki pawòl li di? Mwen menm m pa konn pou nou menm, men lè timoun mwen yo fèk fèt, sa ki yo pran tete a, yo pran tete, yo kòmanse souse tete avèk yon vorasite. Se yon pawòl timoun ap di, timoun ap di m grangou. Depi timoun nan fèt, l ap pale a manman l, l ap pale a papa l. Li sipoze, ou menm ou sipoze aprann langaj pitit ou. Ou poko janm tande yon ti bebe ki pa konn pale, epi manman an gentan tradui sa l vle di, paske manman an abitye a pale a. Ti bebe a di, ba, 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 ba. Manman an di, he wants some water. Paske manman abitye a blablabla. Men nou menm ki ap viv aletranje, fòk nou montre pitit nou pale, menm si se kreyòl. Pito pitit ou pale kreyòl pase l pa pale ankenn lang. Paske si pitit ou pa pale anglè, montre l pale kreyòl. Lè l rive nan yon laj, crois-moi si tu veux, l ap pale anglè a fen, l ap pale l byen. Men si se kreyòl la w konn pale, montre pitit ou pale kreyòl lan pou l ka gen yon langaj. Pa kite pitit ou ap viv in between, kote pitit ou pa konn pale ni kreyòl ni anglè. Paske w gen foli, w ap pale anglè mawon a timoun nan, timoun nan se anglè mawon l ap pale. Timoun nan se Sesame Street l ap gade, l ap pale anglè mawon avè w, w ap pale anglè mawon avè l. Kite pitit ou pale yon lang. Depi timoun nan piti l ap pale avè w. Lè pitit ou kòmanse gran, timoun nan kòmanse gen 1 an, 2 zan, l ap vin pale blablabla. Ki bagay, yon timoun vin kote w. Men gen anpil Ayisyen ki pa konn kòman pou yo elve timoun. Timoun nan vin kote w, li gen 2 zan. Blablabla manmi, manmi, manmi a blablabla. O, mwen menm yon timoun fè m sa gade ou pa t ap janm manje lakay mwen. Non nou mèt mande pou mwen. On timoun fè m sa ou pap janm manje lakay mwen. Pou timoun ta gen 2 zan lakay mwen pou parèt kote m pou di manmi lèlèlè food manmi food. Mwen menm a 2 zan m tap ba w food. Pou a 2 zan pa gen moun ki dyagnoz ou ki di m ou kokobe, excusez-moi pour le mot, je m'excuse, retardé. Pa gen moun ki di m, pa gen yon doktè ki di m ke w gen deficiency physiologique. Pou a 2 zan ou vin la, ou vin devan m pou ap di m manmi dèdèdè food manmi dèdèdè oh ou pa tap janm manje lakay mwen. Paske a 2 zan ou sipoze di manmi may I have some food food please manmi may I have food a 2 zan ou sipoze manmi manje silvouplè banm ti manje. Si se kreyòl timoun nan pale fòk li ka di sa a 2 zan. Si se anglè timoun nan pale fòk li ka pale l a 2 zan. Sispann tolere timoun k ap vin pale tenten devan blablabla blabla a 2 zan pou yon timoun ap blablabla oubyen ou kòmanse al ka doktè avèk li pou l jwenn yon terapis speech, yon terapis pou aprann li pale, oubyen ou menm ou kòmanse drese pitit ou pou pa tolere l lè l ap pale jibrich. Paske fòk timoun nan ka pale, nan peyi etranje fòk li ka defann tèt li, fòk li ka di w sa k pase l. Lè w nan pozisyon kote fòk ou mennen pitit ou bay etranje, fòk ou elve pitit ou pou eklere pitit ou pou pitit ou ka pale. Ou pa sipoze ap tolere yon timoun ki pa ka kenbe yon kiyè, ki pa ka, ki pa ka pale, ki pa ka di manmi, I need food please, I need, men fòk timoun nan ka di sa a 2 zan. Ou konn gade anpil ayisyen ki frekan, timoun yo gen 2 zan yo pa ka di manmi I need food, timoun nan se manmi food, manje manmi food, manmi oh oh, sa sa ye la yon zonbi? Lakay mwen li pa tap janm manje. Lakay mwen li pa tap janm manje paske m pa tap ka konprann sa lap di a. M pa pale jibrich lakay mwen a timoun 2 zan. On timoun 1 an, on timoun 2 zan ou nan panpèz. Ayisyen frekan. Tank ayisyen frekan. Se sa fè yap pede pase dwèt nan zafè timoun nou. Ou al mennen pitit ou al nan al ka moun pou moun ap chanje panpèz sou pitit ou, ou pa konn ki eksitasyon moun nan timoun, ou fè timoun nan konfyans lap chanje kilòt sou pitit ou. Ti pitit ou gen 3 zan l nan panpèz, pitit ou gen 2 zan l nan panpèz. Men mezanmi sa sa ye la yon timoun? A 2 zan yon timoun pa ka al nan twalèt? Si timoun nan pa ka al nan twalèt, se paske manman an, papa a pa pran tan pou yo pase tan a pitit yo, pou yo bay pitit yo training, pou yo fè timoun nan aji nan laj li, pou l apwopriye a laj li. Men Ayisyen an toujou ap fè frekan, li toujou ap di w sa l posede, li toujou ap fè frekan. Timoun nan gen de twazan l nan panpèz. Sa vle di tout tolerans sa yo se envitasyon w ap bay dekè pou dekè manyen bòbòt ti pitit la, manyen ti, manyen ti, ti pitit, ti peni timoun nan. Se envitasyon. Paske w ap kite etranje kounye a la k ap chanje panpèz. Jan wotè timoun dezan, twazan santi mwen menm, ouff. Mezanmi m sonje premye djòb teaching mwen, bon dezyèm djòb teaching mwen, se te nan yon kindergarten. Ou konnen lè w se kindergarten teacher, ou fè ling pou timoun yo al nan twalèt, fò w kanpe devan ling nan, ok? Ou pa kite tout timoun ap antre pou kont yo san yo pa sipèvize. Timoun yo gen move mès. Mezanmi, si w konn move mès timoun genyen, oh Letènèl! M t ap travay nan yon lekòl Christian, yon lekòl kindergarten. Mezanmi, si w konn movèz mès timoun genyen, ou ta siveye pa w yo. Oh my God! Èske nou konn tout movèz mès timoun genyen? Lè w voye timoun yo nan ti kindergarten, se avè lòt timoun ki deja kowonpi, paran yo fini avè yo. Gen anpil moun ki renmen ret viv bò blan. Pitit, pitit tete mwen, lè m te konn ret bò blan, m toujou ap siveye ti Alison yo, wouch. Toujou ap siveye yo, mwen menm nan griyen dan ak ti Alison. Se lè sa timoun yo plis kowonpi pi vit lè yo piti. Mezanmi se lè m ap fè kindergarten mwen vin dekouvri jan timoun yo pa bon. Se pa yon jwèt. Epi gen anpil timoun yo, yo toujou santi watè. Eskize m. Se sa fè m plis kite te fè kòm yon teacher, m pa t kapab ankò. Ouh, I could not take it anymore. Timoun yo toujou santi, kòmsi, timoun yo toujou, ouh. Paran yo pa montre kòman pou yo take care tèt yo. On timoun 5 an li pa ka siye tèt li. Come on! Come on! N ap envite etranje vin manyen pitit nou. Se pa lè pitit ou al nan dekè pou moun ap netwaye. Timoun al, met, lè timoun nan rive nan yon laj, li ka al nan twalèt pou kont li. Li ka al bwè yon ti dlo pou kont li. Li pa bezwen etranje ap desann pantalon l. Ou pa konn moun yo, ou pa konn move mès moun yo. Ou wè pi fò. Ou wè anpil fanm, anpil fanm abize ti gason. Yo fè l ti gason yo pa janm pale. Se abi li ye, se yon abi li ye lè yon granmoun 25 an abize yon timoun, yon ti gason 12 an, se yon abi ke l ye. Jis paske li fè sèks avè l ti gason 12 an pa janm pale, li pa, sa pa vle di li pa yon abi. Se yon abi li ye. Li adisyone nan popilasyon de broken people. Kisa ke w ka fè si w reyalize w se yon broken people, chèche terapi, chèche kijan pou w retire twoma a nan sèvo w, nan eksperyans lan, chèche kijan pou w jwenn kontwòl de twoma a. Gen de, pou sèten de jan li pa osi fasil. Li pa osi fasil. Si w se yon gason ki soufri abi, li pa osi fasil. Paske lè yon gason soufri abi nan men yon lòt gason, d'une, kòmsi eksperyans de vyolans seksyèl, li pran yon bagay nan li. Li pran yon bagay nan li. E toutotan li menm li pa retire sa a nan men lòt nèg lan, li pap jwenn li. E se pa yon bagay reyèl li ye, se yon bagay espirityèl li ye, se yon bagay sikospirityèl, psycho-spiritual. Se yon sikoloji espirityèl ki vin manifeste fizikman d'une fason ke w pap janm ka konprann manifestasyon an. Se lè w wè l, w ap wè jan l sovaj, jan l destriktif, jan li kreye broken people. Pa la pitit ou. W ap pran risk, ou mennen pitit ou nan dekè. Menm si se kay yon granmoun ou mennen l. Pa la pitit ou. Sa k te pase jodi an? Mwen menm mwen toujou, ou wè timoun mwen yo, gen de fwa yo sot lekòl, mezanmi, tèlman yo pale, m pa janm di yo stop. Men mwen menm m reyalize, m di gèt timoun sa yo pale, m di sa nan kè m, men m p ap janm di yo sa, ou konprann? Men nan kè m, m di tou m prefere se avè m y ap pale olye ke yo pa gen pèsòn pou yo pale. Paske m ba yo abitid pale. Pa bliye kisa m te esplike nou. M esplike nou kòman pitit mwen yo te nan yon lekòl, epi yo gen yon ti zanmi, ti zanmi an te gen 11 an. Ti zanmi an gen manman li. Manman li marye a yon nèg. Ou wè lè w marye a yon, anpil nèg sa yo, lè w marye avèk yo, fèt atansyon. Nèg la deja te gen yon pitit gason ki gen 17 an. Sa vle di, nèg lan, li marye a yon nouvo fanm, li gen kay li, li gen fanmi. Chak wikenn, pitit gason an vin lakay li, li vin pase tan a papa l. Chak wikenn, li pran ti pitit lan ki gen 11 an an, li vyole l. Ti pitit lan di depi a 8 an, ti gason an ap vyole l. Imajine ti gason an gen 17 an, depi kilè l ap vyole tifi a, l ap fè bagay avè l. Epi lè w gade ti pitit lan, ou wè li, li toujou mete bagay sere, li toujou ap seksyalize tèt li. Li te byen a timoun mwen yo. Toutan m ap, m toujou konnen gen yon bagay ki pa dwat nan ti pitit la. Kòm yon paran, m ap siveye l. Ok? Lè ou wè yon timoun byen a pitit ou, fòk ou siveye l. Fòk ou siveye timoun ki byen a pitit ou. Oh, m siveye Alison yo anpil, e m siveye tout lòt timoun yo, m toujou siveye yo. Wi, m siveye yo. Pase m pa vle yo pote ankenn broken people lakay mwen. Kounya la, ti pitit lan devwale a pitit mwen, li di lòt frè an, ki se pitit bòpè li, ap vyole l. Manman an, kòm mwen di nou, men lajè bouda l sou Facebook. Gade, men longè perik li, men longè zong li. Li gen menm 10 000 zanmi. Manman an se yon public figure, li popilè. Se nan Brooklyn nou te ye. Manman an se yon moun ki trè popilè nan Brooklyn. M pa vle site non li. Trè popilè nan Brooklyn to the point kote medam sa yo fè fèt. Lè medam, li pa t nan kominote ayisyèn. Sa vle di lè medam sa yo fè fèt nan tout radyo popilè, ou tande pale de fèt yo. Ok, lekòl la se yon lekòl ki te popilè li ye, nan, pa nan sans popilè kòmsi tout moun konn lekòl la non. Lekòl la te gen anpil moun ki gen, anpil star, anpil moun ki gen gwo nivo ladan lekòl sa. Ok, epi se konsa lè m al gade sou Facebook, m al chèche, m mande timoun yo ki non manman an, yo ban m non manman an. M al chèche li. Se konsa si pitit mwen yo pa t pale avèk mwen, èske ti pitit sa pou jiskaprezan? Kounye a la, gran frè a, ki laj gran frè a t ap genyen? Gran frè a t ap genyen plis ke, li t ap gentan gen 21 an, e li t ap still ap vyole ti pitit la. Li still t ap vyole ti pitit la. Mwen ekri manman an sou Facebook, m jwenn manman an, m di manman an rele mwen, mwen gen move nouvèl dapwopo de pitit ou. Rele mwen. Lè mwen bay manman an nouvèl lan, manman an, se kòmsi mwen konnen madanm nan tonbe. Se kòmsi ou konn wè yon moun, sa se pa nouvèl ou vle ba yon moun, ok, dayè, men kòmsi fòk mwen di sa. E si pitit mwen yo pa t konn pale avèk mwen, manman an pa t ap janm konnen. Lè mwen di manman an, gade kisa pitit ou devwale a pitit mwen. Pitit ou di pitit mwen ke frè a ki vin lakay ou a chak wikenn nan, l ap fè bagay avè l, l ap rape li. Manman an, se kòmsi li pèdi lavi l, ok? Ou pa vle pèdi lavi w. E li pèdi lavi l, ok? Lè yon manman tande yon pawòl konsa, li pèdi lavi l. Pitit lan pèdi lavi l, manman an pèdi lavi l. Ou pa vle trajedi sa yo vin tounen broken people, se yon twoma li ye. Li afekte manman an, li afekte pitit lan, li afekte tout moun. Poukisa ou pa jis pale a pitit ou? Poukisa ou pa jis fè edikasyon pitit ou? W ap mennen pitit ou nan daycare, montre l pati prive l. Men kijan ou montre yon timoun pati prive l? M ap montre w, paske mwen menm se yon pedagòg, m ka montre w kijan pou fè l. Timoun nan gen dwa gen 1 an. Pi bonè granm maten. Se lè timoun nan pi piti pou kòmanse montre l pati prive l. Si timoun nan kounye a gentan gen 14 an, pale avè l. Pale avè l. Pale avè l. Li te mèt gen 14 an nan moman an, 13 an, 11 an, 12 an. Li te mèt gen 16 an nan moman an. Di pitit mwen, èske w konn kisa k pati prive w? Epi ri, paske w konnen l deja gen 16 an. Of course, li konnen, men make sure ke ou kòmanse ti pawòl lan. Yo rele sa yon ice breaker. Ou di li, ou ri pou ka jis relase lè tansyon. Ou konprann? Relase tansyon pou ou eleve tansyon pou ka fè bagay yo, sitiyasyon an vin plis rilaks, plis alèz. Kote moun nan li ka pale, kote jèn nan li ka pale, kote timoun nan li ka pale. Men si timoun nan gen 1 an, w ap di, baby look at me. Men kijan w kòmanse pale a timoun nan. Timoun nan gen dwa rele Joseph. Ou di, Joseph, look at me. Make sure timoun nan gade w. 1 an, make sure l gade w nan zye. Sa yo rele cognitive. Li gen cognitive, kote w wè li gen, li ba w cognitive awareness. Bon, gade nan zye l, ou wè ke zye l nan zye w, ou kapte, ou konnen ke nan moman an, li kapte. Ou di, pitit mwen, ou pran men w, ou mete men w sou men pitit lan. Kòmsi ou pran men pa l anba men pa w. E pa avèk men pa w non, ou pa al manyen ti bòbòt li. Ou pa al manyen ti peni, ti bòbòt, w ap pran men w, w ap mete men w, w ap kenbe men pa l a men w, epi w ap fè li menm manyen pati an. W ap di private part, w ap fè li menm manyen private part li. W ap pran men l, w ap fè l manyen li. W ap di private parts. W ap di sa se pati prive w. Pandan ou fè l manyen l, wi, se pa ou menm k ap, e pa kòmsi manyen l d'une façon sexuelle non. Jis tape pou fè timoun nan rekonèt sa se pati prive w. Se pa ankenn manyen di, manyen, non. Jis tape avèk men timoun nan. Ou fè timoun nan tape. Oubyen tape peni li, oubyen tape ti bòbòt li, ou di sa se pati prive w. Sa se peni w, peni, pati prive w. Nobody touch. Pa kite pèsòn manyen. Nobody touch. Ou konnen se timoun. Si se yon timoun 1 an, ou di nobody touch. Konsa pou fè vwa w, paske ou konnen timoun nan, se yon timoun li ye. Lè w ap aprann timoun, fò w repete sa w di a plizyè fwa. Paske timoun nan fòk ou kapte. Timoun nan ou konnen li gen dwa vle distrè, li vle al gade yon lòt bagay, ou di non, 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 baby. Joseph, look at mommy, look at me. Epi ou pran men l ankò. Ou fè men l tape sou bouboun oubyen ti peni. Ou di peni, pati prive, private part. Nobody touch. Can mommy touch? No, mommy cannot touch. Mommy can clean? Yes, mommy clean. Can mommy touch? No. Can daddy touch? No, daddy cannot touch. Can auntie touch? No. Can grandma touch? No, grandma pa ka manyen. Èske teacher ka manyen? Non. Ou gen dwa fè l an kreyòl oubyen an anglè, m ap ba w tou de lang yo. Non, teacher pa ka manyen. W ap esplike pitit ou ke pèsòn pa ka manyen private parts. Èske w konprann leson an? Kijan pou w pwoteje pitit ou. Lè w pral mennen pitit ou nan daycare, oubyen lè pitit ou fè entèraksyon a lòt moun, fòk ou montre pitit ou, se premye leson, fòk ou montre l private parts. Lè w ap montre l private parts, men kijan ou fè li, ou asire timoun nan ap gade w. Zye timoun nan nan zye w, ou pran men timoun nan, ou manyen, ou pa, ou tape, ou tape private part lan, ou gen dwa tape peni an, oubyen ou tape ti bòbòt lan, ou di that is private part, private part, that's your private, sa se private part, sa se peni pa w, sa se ti bouboun, bouboun, bouboun pa w, bouboun pa w, nobody touch, pèsòn pa manyen. Nobody touch. Fò fè vwa w vrèman nice pou timoun nan konprann ou se vrèman yon zanmi, se yon konsèy w ap ba li. Nobody touch. Baby, can mommy touch? Joseph, can mommy touch Penny? No. Mommy cannot touch. Epi w di, epi w montre l kòman pou fè, no, ou mete men devan, ou di no, di baby repete, di no, don't touch. Epi baby ap repete, no, don't touch. Mezanmi li fasil wi. Can daddy touch? No, don't touch. Private part. My private part. My penny. My bouboune. Fòk depi timoun nan piti fòl konnen se pal. Ayisyen an lè timoun nan piti yo vle fè w inyore ke w gon bouboun, ke w gon peni. Non, non, non. E pa nan kote nou ye aletranje. Sis, edikasyon sa a li archaic, archaic. Bon, m ap chèche non an an kreyòl. Archaic. Whatever the word is. Mo an m ap chèche an. Edikasyon li, li, le tan depase edikasyon sa. Kote fò w inyore pati prive yon timoun. Non, fòk timoun nan konnen private parts. Nobody touch. Can mommy touch? No. Mommy cannot touch. Epi timoun nan di, no, don't touch. Di timoun nan repete apre mommy. Repete, fòk timoun nan repete. Montre timoun nan kòman pou l bare. Mete de men sou ti private part. Li di, no, don't touch. Di mommy, di fò. Fòk timoun nan di l a vwa k pi wo an. Di mommy, di timoun nan, di scream. Di fò. No, don't touch. Paske si timoun nan, yon moun vin manyen timoun nan, fò l di l fò pou yon lòt moun tande. Ti kote, epi w wè depi yon moun vin manyen timoun nan, timoun nan di, no, don't, yo kontan kouri, yo pa vle lòt moun wè yo. Èske w konprann poukisa ou fè timoun nan fè sa? Ou fè timoun nan fè sa paske si yon moun vin manyen pati prive l, archaïque, merci Nat Victor, merci. Archaïque, merci, c'est le mot. Si yon moun vin manyen pati prive timoun nan epi timoun nan pa di anyen, moun nan ap kontinye. Men si timoun nan di a vwa wo, No, don't touch! Gon lòt moun k ap tande. Moun nan ki ap manyen timoun nan, l ap gentan kouri, l ap gentan sese paske li pa vle yo devwale l. Èske nou konprann poukisa li nesesè pou fè ti egzèsis sa a pitit ou? Fòk ou montre l pati prive l. Timoun nan pi piti ke l pi piti, pi bonè pou kòmanse montre l pati prive l. Plis li piti, plis li bezwen ke w montre l pati prive l. Ok les gars? Mwen m ap deplase, m espere ke sa m pataje avèk nou aswè a li itilizan, li izab, it's usable, like you can use it. Ou ka itilize l pou fè edikasyon pitit ou d'une façon réelle. Kote w ap montre pitit ou kòman pou l pwoteje pati prive l. Pati prive an se Bondye ki ba li l. Ou menm ou fè timoun nan, men timoun nan se Bondye ki ba ou l, se Bondye ki fè w, ki sèvi avèk ou kòm yon vessel, kòm yon pòt, yon pòtab, kòm yon incubator, kòm yon incubatè pou kreye jèm Bondye. Sa vle di, si Bondye pa t vle timoun nan fèt, li pa t ap fèt. Depi timoun nan fin fèt, ou sipoze pwoteje timoun nan. Pi fason pou w pwoteje timoun nan, paske nan vi ke n ap viv la a, vi an vin reyèl, se vi reyalite an. Montre timoun nan pati prive l. Montre kòman pou l di, No, don't touch! Epi fè vwa avè l. Pou di, baby, say loud, Joseph, say loud, loud. No! Pou timoun nan di l, epi di, don't be scared. Depi w di sa, yon granmoun ap vin ede w. Epi li di, e si moun nan di be quiet? Epi w pale a timoun nan, di, si moun nan di be quiet, di don't believe it. Si moun nan di be quiet, m ap tiye manman w, di no, look at mommy. Epi si moun nan di be quiet, m ap tiye papi. Di look at papi, look at papi big muscle. Gade gwosè mis papi, gade gwosè ponyèt papi. Èske w kwè yon moun ka tiye papi? Pale a timoun nan reyèl. Di gade manmi. Mwen menm wè lè timoun mwen yo te piti, m di gade manmi, gade gwosè zam manman w, gade tout sa k nan men manman w. Èske w wè yon moun ka tiye manman w? Kòmsi fò w montre timoun nan reyalite ke l pwoteje, ke gade tout zam ki manman w gen, gade tout sa k nan men manman w. Èske w wè, gade tout bèl bezbòl bat, gade gwosè gwo zam, gwo kouto, gwo, èske w wè yon moun ka pran manman w fasil konsa? Lè sa a ou montre timoun nan, ou montre l ke manman yo la vrèman. Ou montre l. Timoun nan gen prèv. Ba l prèv. Paske lè moun nan di l ap vin tiye papi, l ap vin tiye manmi, timoun nan ap kwè l. Si w di yon moun, m ap pat, non, non, non. Di gade manman w, gade papa w, ou wè sa k ap pase? Sa k ap pase? Non. Retire tout dout. Di le moman ke moun nan fè sa, se pou w kriye, se pou w di, non, don't touch. Epi lè w di sa, gen yon granmoun k ap vin ede w. Moun nan p ap gentan hurt ou. Li p ap gentan vyole w. Li p ap gentan fè yon bagay mal avè w. Epi kontinye pale a timoun yo. Epi pou timoun yo gen abitid pale avè w. Se pa lè timoun nan vin gen 15 an, kounye a w gen foli pale. Ayisyen an gen sa pou defo. Lè timoun nan fin gen 15 an, se lè sa timoun nan ap fè vye bagay e lè sa l vle pale. No! Se depi lè timoun nan gen 1 an, timoun nan fò kòmanse pale avè l. Montre l kòman pou l pale avè w tou. Kòman pou l pwoteje tèt li, sèks li, seksyalite l, se Bondye ki ba li l. Menm lè w ansent, Ou pa konn si se mal, si se femèl. Paske se Bondye ki pral ba li ti bòbòt li, se Bondye ki pral ba li ti peni l. Èske l ka kite yon moun vyole l? Li pa gen yon fòs pou l pwoteje tèt li. Nan moman l ap konte sou ou. Pa nye devwa w kòm yon pè oubyen yon mè. Paske nou genyen se 2 moun ki gen pou kondane, lè timoun yo soufri vyòl, lè timoun yo soufri vyolans, se 2 moun ki gen pou kondane, se papa a oubyen manman an. Papa a, paske li pa li pa gen yon mwayen ekonomik kote manman an ka chita pou l pwoteje timoun nan. E le pi souvan se papa a ki fòse manman yo al travay ti djòb 8 dola, 9 dola, konpwomi. Gen defwa medam yo bezwen plis ti kòb pou yo fè cheve, pou yo fè zong, pou yo fè moun wè ti wòb, ti pèpè. Panse avèk timoun yo, panse avèk sa, lè yon moun vin tounen yon broken people, non sèlman li aji fizyolojikman, li se yon siko, li se yon twoma siko-espirityèl. Si timoun, si timoun sa a, menm lè l vin tounen granmoun, l ap toujou gen twoma sa a si l pa pran tan, si l pa gen terapi, si l pa gen yon jan pou l degaje de vyolans sa a. Paske li se yon broken people, li se miyèt mòso, li vin tounen miyèt mòso. E a chak fwa ke l panse a bagay sa a, li kraze an miyèt mòso. Lè li anpami zanmi, gen anpil moun sa yo toujou renmen anpami zanmi paske se lè sa yo ap distrè yo, pa panse a bagay sa yo. Men lè moun nan fè yon dezèdtan pou kont li, moun nan fè yon jounen pou kont li, gen anpil moun sa yo ki pran dwòg. Poukisa yo pran dwòg? Pou yo evade sitiyasyon an, pou yo pa panse avè l. Moun yo, gen anpil moun sa yo ki pran kokayin, hewoyin, gwo dwòg pou yo evade. Se pa ti dwòg piti, gwo dwòg, paske twoma mantal lan li twòp, yo pa ka sipòte l. Sispann adisyone nan popilasyon broken people. Fè devwa nou, fè devwa nou kòm mè, pè, sispann kouri al fè ti djòb depi nou kite pitit nan men etranje. For what? I don't know. Bonne nuit à vous tous. Silvouplè moun YouTube yo, pa bliye abone chèn YouTube mwen, The Haitian Voice. Merci, bonne nuit.